Kèt, mesye, gad yon kòb mwen pèdi, mesye. M manke fè 60 000 dola, wi. Biznis sa vin pou mwen, mesye. M rate yo la, m ap pran yo ankò, wi. Se kiyès? Ah, monchè, kay pou ou mèt antre, monchè, kay pou ou, wi, menn. Antre non, frè m. Ba spot la ouvè non. Ah, monchè, m konnen bagay frape pou ou, monchè. Yo, sa k cho, sa k cho? Apa nou gran frè, poze, wi. Yon aktivite, wi. Ah. Sa w ap regle konsa menm? Ay, biznis ou papa, fè kòb k ap regle. Yo. Biznis sou entènèt m te ba w la, 60 000 dola m fèk pèdi la. E vre? Yeah, man. Yeah, madanm mwen anfòm, man. Madanm mwen anndan la. Li anndan, li nan chanm li? Li nan chanm li la. Monchè, m gon bagay m vin esplike w la, menn. Yon bagay ki rive, menn. E sa k fè, menn, m ap panse, menn, jan w t ap di pou m kite vis sa, menn, mwen m pa janm kite l. Erè a sot nan mwen, menn. Sa w gen la, frè m? Pale avè m, menn. Monchè, ou konnen m gen de fanm k ansent pou mwen, menn. De fanm baz, yo ansent pou mwen menn. De fanm sa bay mwen avè w papa. Madanm, ou konnen mwen m pa ka pale pawòl monchè. Monchè, sa se yon sekrè. Ebyen sa m ap di w la la, e sa ke m mande w, èske madanm ou la se bay. Jan m pale w menm, ki dòmi, ki jan w fè bagay sa, ki regle bagay sa yo pou mwen. Jan m pale w menm, ou pa met prezèvatif ditou menm. Ah m pa konnen si se pete l pete menn, yo, pwoblèm menn. Yo, m pa konn sa m fè, kòman ou ka ede m la menn? Monchè, dousman menm, m gen pou m rele w pou m di w sa k ap fèt menm. Pa bay tèt ou pwoblèm la. Sa e bay mwen avè w menm, menm madanm ou pa bezwen konn. Men monchè, ou konn madanm mwen pa t ap vle m pale avè w si m al kite l konn bagay sa, men sa k rete antre nou menm men. Pa pwoblèm menn, yo, m ap kouri al fè yon bagay la menn, n ap wè aprè menn. Pa kite sa pote w ale non papa. Non monchè. Yeah man, dakò menn. Yo, n ap pale. Tout nèg ka fè erè menn. Salye madanm nan pou mwen. Yeah, m ap salye l. Dakò frè. Kèt mesye, ay sa ban m pwoblèm menn, kèt sa k rive frè a menn, kèt jan m pale misye menn, mezanmi. Oh! Bonswa. Ou ale wi. M la bebe, m la, m still la. Bon pa degaje w pou w ale. M pral ale bebe. Ou konnen bagay, ou konn bagay biznis sa. Sa m kite pou w la, ou p ap manje bannann nan ankò non? Fè yon ti legim pou mwen avè l. Fò m al travay cheri. A kisa? Legim a bannann sèlman. Ale non, ale non. Konnen fò m al travay la cheri, m ale. Pa bliye pot bagay la mwen lè w ap vini non. Yeah m ap fè sa bebe. Pa enkyete w. Ah ou pa pran valiz ou? Yeah m prale, fò m kouri ale. Cheri, ok? Ah non non, mèt ale ah. Dakò, n ap pale. Ale vit. Wi. Pa bliye bagay la non, m ap rele w. Non, m p ap bliye. Bon, jènjan sa a resi ale. Chita nan kay depi maten. M pa konn sa k fè travay sa a pa ouvè sizè, l fini dizè diswa. Alo cheri, poukisa w pran tout tan sa pou pran apèl mwen an? Non, l ale wi, l gentan al travay. Janjan resi ale, mwen m pa konn sa k fè nèg sa pa wè nan je l konsa. Gwo Filip lan soti, l gentan al travay. Si w ap vini fè rapid cheri, m tèlman anvi wè w franchman. M pa konn kilè pou mesye sa te gentan soti deja. Enhen, enben oke cheri, m ap tann ou. Vini kounya wi pou ou sonje m pa vle mesye a vin jwenn mwen, vin jwenn ou nan kay la la pou evite fè rapid pou vini paske l fèk soti. Dakò cheri, m ap tann ou. M ap tann ou kounya wi. Enben oke, pa rete. Pote yon ti bagay mwen m pase nan bouch mwen. Dakò cheri. Love you. Dakò. Eyy! Oh la la! Mwen la chérie. Monchè non. E lakay ou ye? Mwen rayi lè w vin la w toujou ap pran pòz tankou yon kote w pa konn antre. M pa di w mesye a pa la. Menm lè sa cheri. Chanm pou ou. Mesye mwen tounen la kounya. Mesye a pou sèlman sa fè. Mesye a. Kote l al travay? Men kisa m lag la? M te di konsa. Kote l ap vin ap vin pran oh. M ap vini! Kache m anba san anyo a. Cheri, kòman ou ye? An sekirite de tout plan mechan yo. Sa k pase? Bous mwen m bliye la. Oh oh, bon m pa bliye bous ou, si m konnen l la m fouye l. Non, m pa gen tout kòb mwen, se pou ou cheri ou konn sa l ye deja. Men ale non, ale non, pou kapot bagay la m avè w. Yeah, pa gen pwoblèm, m ap rele w lè m rive nan travay la, tande. Ale. Tande non. Dakò. Pa bliye pot bagay la mwen pita tande. Dòmi m pral tou dòmi mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Woy! Oh, m bliye di w. M bliye di w. M gen zen pou ou. Sa k pase? Spidòm te la a wi. Kilè maten an? Hein, ou konnen misye e bon zanmi m li ye. Bon zanmi m li ye, nou toujou ap pale, gen sekrè. Sa l genyen? Se sèl ou menm m ap di sa wi. Sa son sekrè li antre nou. Aswè w ap di m yon bagay di m ki zanmi m gen m pral rakonte. Pa gen pwoblèm, sa se sekrè. W ap di m yon bagay ki ou wè m gen moun ki konn vin la? Li vin la espesyalman pou l te di m sa. Kiyès? Soudan fè 2 moun ansent. Wè! 2 fi. An men ki konsèy ou bay? Mezanmi jan ti nèg sa saj. M bal konsèy. Bon mwen menm m tap fè retire. M di m pa kite sa kote l ale. Paske se zanmi m li ye. Oh mezanmi pou 2 fanm ansent. Oh! Oh! Sa k pase nèg a nou la? Bon bagay la men nou pa ka pale avè w sekrè men nou pa ka pale avè w a nou 2 antanke blòdè antanke bon zanmi m vin la m vin eksplike w men. Sa w fè E ou menm sa w ap konn nan kay mwen an? Sa w te bezwen di madanm ou ke m gen 2 fanm ansent menm? A bon anndan kay mwen Spidòm? Non, sa e bagay trèt mwen pou m ye. M gaye tèt ou anndan kay mwen la. Non, ou ki trèt ke mwen, sa bagay trèt mwen pou m ye la. Spidòm sa k ap pase anndan kay mwen la menm? Ou fè bagay pou m te ka touye w la baz. Monchè men fout touye w anndan kay mwen menm. Te fè w konfyans, te fè w konfyans menm. Dadou ou menm kay jwenn ou te fè w konfyans anndan kay mwen menm. Dadou sa k ap pase anndan kay mwen la? Kòman ou fè gen lang konsa? Konsa si m ta di w yon bagay pou ta pa di moun. Konsa ou pa ensekre. Vin eksplike m, vin eksplike m.